Konpa Dirèk pike devan, li gen de patikilarite ladan l ki defini l. Non sèlman l gen yon ban dèyè ki sipoze pwisan, stab, li sipoze, l ta sipoze gen yon trètman senbal ki enteresan, ki gen anpil prezans, paske senbal la, li alimante chalè a lakay moun, li limen dife a, senbal la, kale senbal la. Jeneralman, Konpa Dirèk pike devan yo. Yo gen de liy gita ki trè agresif. Si w remonte lontan w ap wè liy gita sa a jeneralman se yon nèg ki kapab an mòd groovy, si w al nan ane 70 yo, epi yon nèg li menm k ap fè tchake a. Se konsa de gita yo te ye. Sa vle di nan moman k ap met dife a, nèg ki fè ofis de solis la, li p ap fè ti kòd, ti sezi, amwenske l gon solo ladan l. Men nan pasaj tout djaz ap jwe a, nèg k ap fè solis la, li p ap fè flè. Li jeneralman kanpe an mòd gwouv. Lè w ranfòse gwouv sa a avèk yon dezyèm gita k ap tchake, djaz sa tankou yon kamyon mak. Se pou sa lè w al nan jenerasyon 70 yo, gon epòk ou te konn wè diferans la wi, epòk djaz nouvèl jenerasyon fèk ap parèt. Lè w lage yo anba yon sistèm benn, ou gen lenpresyon se yon ti sourit ki t ap chante avèk yon kamyon mak. Lè w gen fòma sa yo. M sonje m viv yon bagay konsa, lè Papach lan ap fè nouvèl jenerasyon, ap fè ti bagay, ti mizik janti janti. Epi m sonje lan Karibou Petyonvil, ki te vin rele Zenith par la suite, gon Papach Fantom k ap jwe. Ah, Fantom tiye Papach. Bon, lè m di w tiye a, tiye. Lè Papach fin jwe an premye, Fantom jwe dèyè l. Se tankou se yon kamyon k lage, se yon lame k lage. Donk, trè jèn, m te kòmanse wè diferans ke fòma a pote an tèm de punch. Sa vle di ke gen de djaz jodi a y ap jwe, gen de modèl djaz ou lage dèyè yo, la différence elle est flagrante. Li flagrant. Donk, jan n di a, lè n ap gade modèl konpa di sa yo, jeneralman yo gen de aranjman kuiv ki agresif, yo gen anpil rif, yo gen de gita ki trè agresif, ke jan m di w li a. On bas ki p ap fè twòp monte desann, bas la vrèman ap jwe wòl soutyen l, ret sitou lan yon teni 1 2. Menm si lan tan modèn yo, nou gen anpil nèg ki vin fè liy ladan l. Men jeneralman, konpa dirèk, di pike devan an, bas la pa gen twòp bagay l ap fè, se 1 2 a l ap kenbe, se wonfle a l ap bay. Tanbou a kenbe yon demach ki stab tou, li ka fè kèk antre, li ka fè kèk sòti. Epi senbal la, jeneralman dwat avèk anpil brek. Epi natirèlman, li gen yon BPM ki ase enteresan. Donk la Zafèm, li egzakteman lan lekòl sa. Sa vle di ke la Zafèm se yon modèl, se yon bon echantiyon de konpa dirèk di, avèk tout sa l bezwen an tèm dagresivite, epi avèk trètman chak mizisyen ba l pa rapò a filozofi fòm sa. E de mizik n ap pale wi mesye. E de mizik n ap pale. Tande Zafèm lan las. Tande. Lalin ak solèy, sa w pi pito. Solèy la di fò l leve l douvan jou. Lalin nan di li sou pran plezi l toujou. Kòm yo fin chante. Li bèl chè bèbè. Wi bèbè. Ouh la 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 la. nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen. Sa. Pral fè li. Sa. Nou nan dechè a. Se pa chans, se pa syans. Èske w wè sa m di nou an? E Josué jeneralman ki se yon nèg ki jwe anpil liy, sa vle di misye pa dwat lan bas li jeneralman. E bas konpa o depa l te yon ti jan dwat, gen anpil nèg ki vin fè yon sòt de revolisyon ladan l. Sitou lè nèg yo vin antre funky a lan konpa a avèk Tabou Combo, Magnum Band, e ou vin tonbe si w vle lan de nèg k ap fè anpil liy nan bas la. Men jan m di w li a, konpa dirèk di a, jan nou rele l la, se yon non nou ba li wi, konpa dirèk pike devan. Enben l gon jan l jwe, lè w ret ladan l. E ou wè deskripsyon m sot fè w la la, se li y ap swiv alalèt la. W ap wè Dener ase souvan pran pòz gwouvis li. Natirèlman, lè l fin fè tèt la, e l fin fè bridge la, ki se yon solo, men aprè sa, l tonbe lan gwouv li. W ap wè bas la, menm lè l pa lan 1 2, m anvi di ke bas la kenbe yon 1 2 3. Li pa lan twòp monte desann. Jan m di la, w ap wè tanbou ap fè de sòti, epi pou l retounen, si w vle, lan yon stabilite. Epi batri a gon sèl teni. Li ka fè yon woulman pou l anonse yon bagay, men aprè sa, l kenbe yon teni, e baz la se senbal la. Ase se sa pou met dife a, se liy tanbou a, se bas la k ap kenbe ren an, epi senbal la. E la dife a ye wi papa. Li pa lòt kote. Se tankou lè w wè nèg la ap di w leve de men anlè, leve de men anlè. Li gon teni k mache avè l. Nèg pa kab di leve de men anlè pou gon pakèt flè k ap pase anba l non. Li gon fonksyon, li gon wòl. E ou wè, jan m di w li a, lè w rive nan pasaj kwiv yo, se ke Zafèm fè trè byen. Kote Zafèm vle met dife a, vwa a, gen sipò kwiv la k anba l k ap fè de liy ki ekstrèmeman agresif, yo miskle. Ou wè lè nèg ap pale konpa dirèk avèk ou, m pa di si l pa ka pale jan m ap pale a non. Men se nan fòm sa a pou l pale avè w de konpa dirèk. Pa di sa djaz ap jwe mal, djaz sesi non. Fò w ka esplike sa w ap di a. Fò w ka defini sa w ap di a. Tann yon bagay. Elche bebe. Hi bebe. Ouh la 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 la. Lè l fin fè solo a l nan gwouv la la. Nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen. Men sipò la. Van sa ap manje w. Tande sa. Nou nan dechè a. Li ranfòse l. Se pa chans, se pa syans. Ou wè sa se yon gwouv, se pa yon solo. Ou wè la, se tiye l vin tiye nou. E tiye. Sa vle di se yon bagay misye pran san l pou l fè menm. Ou ka twouve ke liy van, ou te ka menm anvi di l overplay. Ou ka te anvi di l li fè twòp, men se tèlman l anvi antre, l tèlman anvi met anbyans lan, van akonpanye tout pasaj de fo ki sipoze kreye eforik yo. E lè w wè kòmsi n ap bwè mizik sa, kòmsi li leve dife konsa, se pa pa aza. Se yon bagay ki kalkile e se yon bagay ki soti lan tèt yon nèg ki konprann lojik konpa dirèk la. Ki konprann lojik konpa dirèk pike devan, l konn sa chak enstriman dwe fè lan mòd mizik sa yo. Ou konn wè yon djaz ap jwe yon mizik kòmsi bagay pou te boure bagay epi ou rann ou kont gon dife l pa ka limen. L ap jwe vit, l ap sesi, l ap bagay, men gon dife l pa ka limen. Gen anpil djaz sa rive m pa pral site. K ap eseye jwe yon konpa dirèk pike devan oubyen k ap jwe yon tabou konbo, k ap jwe yon bagay, epi w wè gon li, gon dife l pa ka limen. Pa gen wout pa bwa nan sa. Si w ap jwe konpa dirèk pike devan. Lan djaz fòm sa yo. Oubyen si w nèg ou bezwen leve piblik. Ou se yon djaz konpa, bon. Pran fòm RnB a. W ap jwenn li. Paske l gen pouvwa sa tou. Pran pòz ou di Rude Boy ou. Li gen espas sa. Men ou wè lè w antre nan konpa, ou bezwen lan leve moun kòmsi kanpe sou chèz, se lan lekòl sa pou w ale. Gon jan pou l fèt. Gen djaz ki gen sekrè sa. Tankou Djakout gen sekrè sa. Disip gen sekrè sa. Konprann? M pa t atann mwen aske Zafèm t ap metrize l osi byen. Gen lòt djaz ki gen sekrè a tou wi. M pa ka site non tout moun. Men m di w ke gon jan pou l fèt. Ou gen dwa gen de djaz ou wè k ap fè li. Epi w wè djaz la ap jwe, nèg yo ap bat kò yo, patati patata, epi w wè piblik la yon ti jan bay bèf la. Oubyen de twa moun ap danse. Men w santi ke gon dife, gon elektrisite l pa ka pote. Enben gen nèg ki fè sa byen. Menm lè w wè T-Vice pa gen liy van, men lè l bezwen limen dife a direktè, Roberto a gon gwouv anraje sou gita a, e Reynaldo gon travay l ap fè anba l. E pitit Robert Martino yo ye, se lan matris Scorpio Universel yo soti, yo konnen l. Gen nèg ki fè l pi byen, gen nèg ki pa gen sa a lakay li. Ou gen dwa gen yon nèg, yon chantè tankou Ti Djo ki gen kapasite pou sove yon foul, l ap pale avèk moun yo, l ap pale avèk moun yo, l ap fè moun yo kontan, l ap fè sesi, men se pa mizik la an li menm. Sa pa gen sa nan kreyòl la. Pa t genyen l nan konpa kreyòl. Se chantè a ki gen yon kapasite de kominikasyon epi l ap leve foul la. Men otomatikman l fè silans, foul la etenn. Ou konprann sa m ap di w la wi. Otomatikman l fè silans, foul la etenn. Fò l chantè a an pèpetyèl kominikasyon avèk piblik la pou kòmsi pou piblik la ret wè. Mwen wè djaz ki gen sa lan li a, menm lè chantè a fè yon lage, epi gwouv la ap limen dife a. Egzanp Djakout. Ou wè Djakout gon kote l rive ou wè tout moun ap pran dife, pa gen chantè k ap chante. Se Ti Reji k ap fè kita la, Maman ki gen soutyen pa l l ap bay sou bas la, epi Roro, se yon grenn alimèt Roro ye. Depi w pase l, li limen dife a. Ou konprann? Donk gon djaz li menm se chantè a k pou ap fè sa. Men fòm konpa dirèk la pa ka pote ensandi sa a, li pa ka pote efori sa a. E nan deplèz a yon seri de moun, Si m ap pale de djaz ke mwen menm lan veku m ke m wè ki mèt sa vre. M pa di pa gen lòt non men m di w selon Pipo Sen Lwi. E de djaz. Lan sa m wè yo. Se Djakout avèk Sistèm Ben. Ke m wè. Gen de djaz ki monstriyè lan sa tankou Tabou Combo, tankou se, tankou DP Express tout sa. Men m di w lan limen dife a efori a pandan konpa ap mache. Konpa k ap mache, pa gen pale anpil, epi gon gwouv k ap vin jwenn ou. Ou pa konn si w kamyon mak. Mwen konn de djaz, Djakout System Band. M pa di pa gen lòt. Si w gon lòt ou ka ban m, w a bay li. Men pou mwen menm, se Djakout System Band. Lè m di w la gen anpil djaz ki fò nan sa. Tabou Combo fò nan sa. Ou wè lè Tabou Combo lage yon ban janm pran kann, banm janm pran kann. Ou konprann? Oubyen lè Tabou Combo lage yon mabouya, Jean Claude Jean anraje. Li anraje. Men m di w sa m pi renmen yo pèsonèlman, fò w byen konprann wi, pou n pa rantre nan gwo deba. Nan sans sa m ap pale a la, Djakout, System Band.